bèt sa a. Epi li di youn nan travayè yo, Mare kabrit la ban mwen. Youn mande, Mèt, poukisa w di m mare kabrit sa? Li di, M di w mare kabrit sa ban mwen. Se poutèt sa, lè Bondye pale avè w, pa poze kesyon, tande. Lè chenn nan kase, moun p ap ka poze w kesyon. Lè chenn nan demare, moun p ap ka poze w kesyon. Lè w delivre, moun p ap ka poze w kesyon. Lè w gen kay, moun p ap ka poze w kesyon. Lè yo gade yo wè w ap vwayaje, moun p ap ka poze w kesyon. Paske w konn bay nan kay Bondye a. E lè w bay nan kay Bondye a, ou bay selon w deside nan kè w. Gade, Abèl gade, Kayen gade, li wè Abèl ap pase ak gwo bouk kabrit la. Epi misye menm di, mwen menm, fò m bay tou. Gen moun ki vin legliz la, li chita, li gen 15 minit depi l chita, yo di y ap fè ofrann. Li pa janm leve. Kou li gade, li wè lòt la leve, se lè li gen pwoblèm pou l al met nan ofrann tou. Sa vle di li pa t ap bay. Senyè a pa mande w si w ap bay, bay, si w pap bay, kite l. Senyè a pa pòv tande. Kot chante ki di papa m gen tè? Kot chante ki di papa m gen lò yo? Lò yo kote yo? Bondye pa yon pòv. Li pa mande w charite. Si w ap bay, bay. Si w pap bay, pa bay. Depi Bondye fè nou, se sa pwofèt la di, depi Bondye fè l, jous li rive nan granmoun, li pa janm wè yon sèvitè Bondye ki gen yon kwiy nan men l pou l ap mande charite. Abèl bay bouk kabrit la, Kayen menm, li mache nan jaden an. Depi soti anwo pou tè li rive anba, kounye a lè l kòmanse mache, l kòmanse mache, li tripe. Paske tout ti bannann li wè yo, se sa yo ki valab. Yeah. Tout sa l wè yo, se sa yo ki valab. Ti bannann ki valab yo, li pa ka koupe yo pou l bay Senyè a. Ki sa l fè? L ap mache toujou. Lè misye kòmanse mache, li kòmanse mache. Kounye a, dlo kòmanse ap koule sou li. Misye ap mache nan jaden an. Lè l rive obò nan baliz la, li wè yon ti bannann ki gen twa ti grenn, men grenn devan yo pa tèlman bon. Se ti grenn anba yo ki bon. Li di, Bon, m mache twòp, m koupe sa a. Moun nan gen pake lajan nan pòch li. Gade, pandan moun nan foure men nan pòch, li konn 10 goud yo, li konn 25 goud yo, li konn 50 goud yo, li konn 500 goud yo. Ou mèt wè li rive legliz la, li pa foure men nan pòch non. Pandan l wè yon lòt moun leve, epi w wè li la, l ap tatonnen. Si m te Bondye, m t ap ba w. Bondye pa mande w. Se poutèt sa, gen defwa w gade, ou wè moun nan gen machin nan, machin nan ap defini pa pyès. Se poutèt sa w gade, moun nan nan travay la, yo revoke l, se pou yo revoke w menm monchè, ou pa konple avèk travay ou. Ebyen, kisa Labib di? Kounye a la, kabrit Abèl yo, tout sa k te konn fè de, kounye a y ap fè twa. Sa k te konn fè twa, y ap fè kat. Gade, ou pa ka bay nan kay Bondye a pou w pòv. Ou pa ka bay nan kay Bondye a pou komès la kraze. Yo mèt te ba w lajan kriye, se atò komès la ap komès tande. Yo mèt te bay manti sou non w, se atò bòs la ap di w travay. Lè w ap kontribye nan kay Bondye a, menm si lèzòm ta fè konplo pou yo kraze w nan travay la, Bondye di gade, pwen ale a la lavi. Abèl bay, Kayen bay, epi Labib esplike nou, lè Senyè a gade, li resevwa ofrann Abèl la, li pa resevwa ofrann Kayen an. Gade sa k pi bèl la mezanmi, pandan ofrann sa yo fin bay, kounye a lè gade, mouton yo ap grandi, jaden an ap pran lapli, ti bannann yo ap kraze. Ou konn wè lè lapli solèy, epi ti bannann yo rete konsa yo poko bon, ou wè yo krab. Yo se toutan mal pou yo tòde, ou p ap bay Senyè a. Frè e sè, lontan, Tanp Bondye a pa t konn gen kote pou met manje non. Kounye a, si m prale la, m di frè Mak, ban m yon bout yanm, ay pa genyen. Kot bout yanm ou gen andedan an? Ou pa genyen. Lontan te konn genyen nan tanp lan wi. Kounye a la, tout moun ap regle zafè pa yo. Kounye a, si m gen 10 goud m vin bay li, se pou frè Mak m bay li. Frè Mak p ap mande w charite. Li p ap mande w charite. Men, frè e sè, sa k pi bèl la, depi w pa bay nan kay Senyè a selon sa Jezi mande, ou gade, w ap wè je w fèk kòmanse koule dlo, tande. Paske lè w wè moun ap beni, fòk je w koule dlo, paske w pa konn kontribye. Depi w pap bay nan kay Senyè avèk tout kè w, ou gon rankin nan kè w. Gen de fwa moun nan pa byen avèk moun, premye moun ki pou leve pou li met nan ofrann se ou. Kot ofrann w vin bay la? Ki moun w vin bay li? Moun nan chita legliz la, anvan l rive, li poko rive nan pòt la, l ap bougonnen. Pastè a sou chè a, l ap preche, epi li di lapè, moun k ap pase nan wout la di amèn, epi moun legliz la, myèl yo ye, y ap gwonde. Sa k pase? Sa k pase? Gade, si w pa chanje, Bondye pral pase nan sal la. Si w pa chanje, se gade w ap wè moun beni, tande. Fò w chanje, aprann bay nan kay Bondye. Gen moun ki vin legliz la ak ofrann men li retounen avèk. Li pa depoze l non. Lè m rive sa m bay bay timoun yo. Pa konte sou demen, demen se pa pou ou tande. Amen. Gen moun ki sitèlman chich, menm manje a li pote la yo nan travay, epi pandan gon lòt moun k ap travay la, li pa manje manje a li retounen avè l wi. Si moun nan pa t bay moun manje, kote se legliz li ta vin bay? Kite m la. Bann chich. Kite m la, kite m la, kite m la. Moun nan achte yon ti sak diri 25 liv, tan li fin manje, li pa janm bay moun kote. Avan y ap bay ofrann, premye moun ki pou leve se li.